ki lib e ke Etazini pa kapab jere lespri l pou l kenbe l nan yon fòm desklavaj. Ann gade lèzendepandan. Yon mit kesyon de nèg k ap di betiz. Bon, nèg endepandan yo di, Gonayiv di, bon, pli jamè sa p ap fèt ankò. On a pris une certaine indépendance avec ces questions de betiz, nèg k ap di bagay. Gen nèg ki panse ke yo se mèt nan enfòmasyon. Wi. Gonayiv deside di l ap pran endepandans. Monchè, sa a se yon bagay. Ou, m pa konnen si w te ekri l kèlke pa. Non, se yè nèg yo debake sou mwen la. Mwen menm m pa t wè bagay sa non. Gonayiv pran trè o serye 3 bagay. Gonayiv pran trè o serye 3 bagay ki rive Gonayiv jodi a. Oke? Paspò a, anfèt, viza ke Mèt Kercin boule a. Oke? Wi, se yon endepandans, se yon endepandans ki montre ke nou pa kòmsi di nan tèt nou se Etazini ki pi bon, sa fè 1. Eben, oke. E mouvman endepandan ki mennen a entèdiksyon e Sweet Micky nan kanaval Gonayiv la. Gonayiv note sa. Nèg yo klè, pli jamè afè betiz la, nou pran endepandans nou de li, nou pa dakò l ankò, sa se yon dezyèm. E la réponse de Louko Désir à Garry Paul Charles. Plus jamais cette histoire de maître de l'information, sa pa egziste ankò. Gonayiv se 3 sa l note pou kòmansman ane a. E nèg Gonayiv klè sou sa. Non, nou plis ke klè sou sa, Louko, paske petèt ou gen dwa pa konprann. Guerrier, degaje w pou nèg, degaje w pou nèg Gonayiv, Guerrier, yo pale. Guerrier te salye w, majistra. Wi, Guerrier, anfòm. Men, gade, m swete ke ni Senmak, ni Gwo Mòn, ni Lachapèl, ni Petite Rivière de l'Artibonite, ni Machan, ni tout rejyon an, fò yo ale swiv menm aksyon sa a, tras Gonayiv sa a, e etann li sou tout peyi a, paske definitivman, il faut qu'on ait notre indépendance réelle. Mèsi Louko Désir. Mèsi anpil. E w ap tounen lendi? Lendi, 8 è boul, Guerrier Henry pi wouye, pi koupe, boukante lapawòl, mon invité, Luckner Désir, nèg Gonayiv. Mèsi anpil. Wè nèg Gonayiv la, fò w toujou di l. Wi, e. Wi, donk nou salye Guerrier Henry, e se yon plezi pou n tande misye. Donk sa fè kèlke tan nou pa t tande w. E nou t ap di toutalè a, donk Louko, se pa sèlman sa, nèg Gonayiv. Paske si w pa bay repons, ou wè repons ou t ap bay lotrejou la, donk si w pa bay yo, mon frè, ou pa t ap ka antre nan vil sa a. Kòmsi, kote onè vil lan, kote sak Gonayiv lan, donk kote tè sale an, kote towo begle an, donk monchè, kwè m si w vle, nèg yo di sa kout pye yo ta pral pran w, ou konprann, pou yo mennen w tounen Pòtoprens, paske gen lè kòmsi gen yon bagay Pòtoprens ki te, k ap desann karaktè w, k ap desann kòmsi sèl la sou ou, èske w konprann sa m vle di w, donk gen sikre w ap vin sikre. Donk la, nou klè sou prensip sa a, donk pa t gen plezantri ladan l, èske w konprann? Men jiska prezan pa gen plezantri, E nou menm nou pran responsabilite yo, ok? Ok. Men anfèt, men Steven, pa t ap gen dout ke nou pa t ap rete a la wotè dimansyon de nèg Gonayiv ke nou ye a. E pa gen dout nan sa non. Pa gen dout nan sa. E pèmèt la tout. Bon, ann al gade pou n wè sa k pral pase. E ki sa ki pral. Bon, nou konn depite a e nèg Gonayiv tou. Non, 100 pou 100. Wè. 100 pou 100. Depite a se afè nou, nèg Gonayiv legal. Donk depite, e nou anreta ou pa di anyen. Mèt men avè nou. Mèt mi avè nou. Non, ou pa ka ènmi avè nou. Mèt, mwen mèt mi avè nou. Ou pa ka ènmi avè nou. Nèg Gonayiv li ye tande papa. Ok, ann gade rapidman kisa nou pral pale maten an nan emisyon Maten Deba. E nou konn se yon batay politik ke li ye, paske kanaval se politik an pati. Avan menm ke li se yon fèt kiltirèl, le kanaval se dabò politik. E nou te fè deba sou tab la, nou te gen de pozisyon. Pyè Maten te gen yon pozisyon, Ezayi te gen yonn, mwen menm mwen te gen yonn. Men nou te di ke se yon dosye tou ki rete ouvè nan emisyon Maten Deba. E nou te klè ke prezidan Michel Martelly pa p rete les bras croisés. Enben, la décision est prise. Michel Martelly pa pral Gonayiv kòm atis. Men le sitwayen ayisyen ki reponn o non de Michel Martelly ap debake Gonayiv le 2 février 2018. E answit se lakay madanm li. Se lakay madanm li. Se lakay madanm li. Bon, se lakay li. Zòrèy an dwa. Zòrèy an dwa. A wi. A wi. Tande, tande, se pa sèlman lakay madanm misye, se lakay li. Èske w konprann sa m vle di w? Non, men se, nou repete sa. Wi. Wè sa m vle di w. Donk, epi misye. Li abite Latibonit. Li abite Latibonit. Non sèlman li abite Latibonit, men anplis, Louko, dan tou sa, E Michel Martelly, donk, e Sweet Micky, donk se non atis lan, ok, misye se yon atis. Il a été le président du pays. Men c'est un citoyen haïtien. Donk, on sitwayen ayisyen gen dwa al nenpòt ki kote l vle ann Ayiti. Ke l te rele Michel Martelly, Louko Désir, Steven Saint-Fleur. Gonayiv c'est un gros morceau. E pa bliye ke. E gen enterè ankò. Paske lakay madanm li. L gen enterè. E pa bliye ke kòmsi gon pakèt desizyon politik ki toujou pran Gonayiv, Louko. Louko, Gonayiv se yonn nan zòn ann Ayiti ke gen yon seri de gran desizyon politik ki toujou pran la. Ok? E fò m di w ke le fè ke le comité carnavalesque de Gonaïves donk a anpeche, ou wè sa m vle di w, donk e a Sweet Micky, paske li pa anpeche Michel Martelly vin Gonayiv, li anpeche Sweet Micky, paske li anpeche djaz lan vin pèfòme, vin evolye. Alò, la, kounya la, An nou gade kisa sa genyen kòm enpak. Enben, e nan dosye Michel Martelly ki pa ka al jwe Gonayiv la, e fòk mwen di w byen maten ta tout, gen 2 djaz ke yo te envite. Ki deside pa ale tou. Ki deside pa ale tou. Vwala. Donk T-Vice, T-Vice, m kwè Kreyòl la. Epi Kreyòl la. Ke yo te envite nan pakou la. Kounye a la. Ok, ki deside pa ale an solidarite. Sa son gwo deba. Sa son gwo deba. A wi, nan Gonayiv la. An nou gade. E posiblite egalman pou Roody Roodboy. Pa ale tou. Pa ale tou. Atansyon. Ke yo envite. Atansyon. Atansyon. Prezidan Michel Martelly, ki te vin prezidan an, e Sweet Micky ki te prezidan an. E depi w di Sweet Micky, ou di l ak tout sa l reprezante. 100%. Betiz. E se betiz la menm ki mennen l prezidan. Se klè. Ò, pandan l t ap di betiz la, gon pakèt moun ki te parèt, fòk ta di yo te èdmi l. M di fòk ta di. Fòk ta di yo te èdmi l. Pandan l prezidan, gen moun prezidan rale ke moun pa t panse li ta prale. Mentnan, ki dyaz ki di otomatikman la commune de Gonaïves ki pwente kote moral ki di yo sanksyone l paske pa t dakò Sweet Micky an vin deplwaye Gonayiv. E se 2 dyaz ki te gen bon rapò avèk le prezidan Martelly. Se klè. Sa vle di ke ni T-Vice. Dyaz ki fè biznis a prezidan. Wè. Donk gon bagay ekonomik. Wi, gon enterè. E donk si prezidan Martelly, pandan lè l te prezidan an, 2 dyaz sa yo, li pa t mache ansanm avèk yo pou yo nan tout sa l ap fè oubyen tout kanaval l ap fè, jodi a yo pa t ap pran desizyon. Yo pa t ap pran pozisyon. Yo pa t ap pran pozisyon an. Se klè. Bon, donk la décision est économique. Tande, ba yo se give and take li ye mèt la. Ou ban mwen. Ou ban mwen, m ba ou. Non, n ap santre l. Epi se atis, atis. N ap santre l. Atis, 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 atis. Ekoute. Paske mizapa, mizapa, non, sa di. Tann mwen, tann mwen, tann mwen. Mizapa lè se te ekonomik. N ap rive, n ap rive sou atis la. N ap rive sou atis la. Paske gen tout kalite atis. Se de zanmi. Gade. Ok. Ou an matyè de kanaval. Ou pa tande Ti Joseph ki te vin la a? Wi. E Martelly wouj, wi. Li te klè, li te klè, li te klè. Li te klè. Donk, mizapa relasyon ekonomik ki genyen avèk kontra ke yo konn jwenn de Michel Martelly ki te prezidan. Men, il y a un lien. Men gon lien d'amitié. Voilà. Le lien d'amitié. Ok. Louko, Louko, lien d'amitié a la ou mèt kenbe l pou Ti Joe. Tout moun te, tout moun, tout moun konnen batay Sweet Micky e T-Vice. Tout moun te konnen. E mwen di, si pandan prezidan Martelly, lè li te prezidan, li pa t mete lapè, li pa t jete dlo. Ou pa konprann sa m ap di w la wi, sou kesyon sa yo. Donk, yo pa t ap pran desizyon. Mentnan, la décision est économique. E se sa m vle di w la wi. Paske yo pa ka tou etan kòm Ayisyen, yo pa ta tou etan kòm moun ki gen fanmi, pou yo, m te kab di w, ap pouse imoralite. Wi. Non, m ap tann, m ap tann. Sa di ke, sa di ke, lè yo pran desizyon an, li gen de bagay ladan l. Li gen kesyon ekonomik lan. Ou wè atis lan, m pa t ap menm vin sou li. Paske gen atis ki p ap pran desizyon sa a. Paske gen atis ki pa janm sipòte Sweet Micky an, menm si yo byen avè l. Mentnan, men tou, vil Gonayiv ki fè batay moral la, lè w pran desizyon an, se kont ou kont batay moralite l la wi. Wi, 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 men, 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 m konprann sa w vle di a, di ke, sa vle di ke si T-Vice deside fè solidarite avèk Michel Martelly ensi ke kreyòl la, sa vle di ke sa ka vin pèmèt ke a lavni, Gonayiv ka wè T-Vice yon jan, li ka wè kreyòl la yon jan, men se pa pwoblèm, men se biznis k ap fèt. Lè atis la gon mizik k ap mache, un promoteur de la ville de Gonaïves, se biznis l ap fè tou. E piblik la li menm, si se T-Vice yo mande, l ap fè afè avèk T-Vice. Alò, s on bèl analiz ke w fè. Non, n ap gade, n ap gade kesyon an. N ap, n ap, n ap, n ap gade kesyon an. S on bèl analiz ke w fè. E ki kote, jis ki kote l ka rive. E sa m vle di w la. Men, relasyon T-Vice e kreyòl la avèk misye Martelly, li dabò atis, dabò. Paske se de moun ki byen ansanm. Epi answit li ekonomik. Ok? Li politik tou. Paske ni kreyòl la ou wè l te nan kanpay Jovenel e Ti Joe te wè l nan kanpay Jovenel e ou te wè T-Vice nan kanpay Martelly. Nan tout manda Martelly la ou wè ke T-Vice se T-Vice ki jwe tout kote. Kèlkanswa fèt k ap fèt la, e se T-Vice ki la anvan. Donk, menm o Gonayiv. Mentnan, pa bliye ke Michel Martelly se yon kandida prezidansyèl e o eleksyon prezidansyèl de 2022, misye kandida. Kèlkeswa moun nan la ki kanpay avèk Michel Martelly, se afiche w gentan afiche w e ke sa se kandida pa w. E ke w pare, ou pral lanse w nan yon batay avèk Michel Martelly pou 2022. Mentnan, Michel Martelly pral Gonayiv antanke sitwayen, kòm kanavalye. Mwen menm mwen kwè ke dan la pèsepsyon, dayè li gen enterè fè l. Paske pèsepsyon jodi an la, li pa bon pou Michel Martelly. Ok? Paske menm sa k pase Gonayiv la, li ka pase Jakmèl tou. Jiska prezan nou poko tande moun Jakmèl yo pwononse yo ofisyèlman sou desizyon sa a. E Pòtoprens lan ke n ap vin sou li la kounye a la, gon pwen dentèwogasyon sou patisipasyon Michel Martelly nan kanaval la Pòtoprens. Pwen dentèwogasyon kote l chita? Se pa paske Michel Martelly pa reteni, Sweet Micky pa reteni pami gwoup ki pral defile Channmas yo non. Enfòmasyon ke m ap ba nou maten an, ke nou tire de Gazette Haïti, gon reyinyon ki fèt yè, komite kanaval la ta pran desizyon pou yo pa chwazi Bòdòs Pasi pami gwoup ki ta dwe patisipe nan kanaval Pòtoprens. E maten ta tout, pawòl k ap pale maten an la, enben, ou konn sa sa vle di Don Kato. Don Kato vle di yon bagay. C'est un sénateur de la République. Un sénateur de l'Ouest. Don Kato pa senatè de l'Ouest non. Senatè ki kote li ye? Se Don Kato ki fè kanaval la. Men sa m di w. Se pa, eskize m, se pa senatè a ki fè kanaval la. Non, ban m fini. Donk komite a se Don Kato yo bloke, pa senatè. Non, kòrèk, pa gen pwoblèm. Non, trè, trè byen pou presizyon. Non, yo, alò, tande, eskize m, wi, menm jan, menm jan, se Sweet Micky, Gonayiv bloke a, men se pa Michel Martelly. La, kounye a la, se Don Kato, men se pa Antonio Cheramy. Ok. Mentnan, enben sa k ap pale, se ke gen de moun ki klè la. Bon repons. Bon repons kèlke pa. Ah wi. Non, ekoute, cha Michel Martelly a, yo pral kalonnen nan wòch. Pou retire Don Kato bòdòs pasi nan kanaval, epi ou aksepte Sweet Micky kote ke gon deba k ap fèt sou Sweet Micky tout kote. Non. Pou afè betiz. Non, repons lan klè. Repons lan klè. Piske Gonayiv, piske Gonayiv bloke, bloke Sweet Micky, se vre se son kesyon de moralite, men etan done ou toujou pran kesyon politik la, mwen m pa pran l. Mwen m toujou rete sou. Fò m toujou pran politik la. M pa gen pwoblèm avè w. M di w pran l. Mwen m pa pran l. Alò, mwen menm se di m ap di w sa k ap pale la wi. Alò, mwen menm kounye a, Kounye a desizyon, kounye a mentnan, m vini sou politik la. Paske se yon repons. Men jisteman. Se yon repons. Men eske nou wè. Se yon repons pwoblèm, pwoblèm e absans e, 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 Sweet Micky Gonayiv la. Paske mereng Don Kato a, se yon piman l ye. A PHTK gouvènman an. Donk se yon repons li ye. Bon, mwen menm, mwen menm. Se yon repons li ye. Ou ka, ou ka pran l, ou ka pran l. Sa se yon konsiderasyon, ou ka pran l. A wi, se yon repons li ye. Paske mereng, an, si n ap gade tout mereng yo la, youn nan mereng jodi a ki pi cho, k ap, ki lage pawòl menm. Ki prè sou beton an la kont gouvènman an? Se menm sa. Alò sa, sa, sa pou nou di, sa pou nou di Maten ta tout, se ke, e on nèg tankou Newton Saint Juste, e ki koyeran, paske nan emisyon Maten Deba, misye te di klèman, li sonje sou gouvènman Michel Martelly a, li te leve, li te leve lavwa pou l te di yo pa ka anpeche Bòdès Pasi patisipe nan kanaval, ensi ke Fredo de Kanpèch. E se sou baz sa li di ke, kòm li te di sa, e li kenbe menm pozisyon pou Michel Martelly. A wi, latis. Se si ke kounye a. Men latis, kounye a se nan atis la, atis la vrèman ou pa ka anpeche l vrèman. Se si ke kounye a, Pierre Martin, retire, anpeche Don Kato patisipe nan kanaval Pòtoprens, gen de moun ki pral ale nan menm, nan linye, nan menm linye, nan menm refleksyon, kad de refleksyon de Newton nan. Wi, se vre. Men, lè w pral nan wout sa, ou oblije fè l tou pou Michel Martelly, wi. Non, men, non, ou ap fè l konsa, depi w fè l konsa, se l'artiste. Non, men. Paske ki se nanm, nanm nèg la? Men konprann byen, jisteman, pandan ke gon deba k pral fèt la, ok, sou le fèt ke yo pa chwazi Bòdès Pasi, Pòtoprens. Yo anpeche l patisipe nan kanaval, malgre ke li gon mereng popilè. Yo bloke Don Kato Pòtoprens. Kounye a, ou pral fè deba sou sa. Ou pral di, li pa posib, li pa nòmal. Men pandan w fè l la tou, w fè l pou Martelly tou. Ke kounye a, li bloke a tou. Paske ni Don Kato se l'artiste, ni Michel Martelly se l'artiste. Menm si gen nyans. Non, nan kisa? Si w pral nan politik, non, se sèlman si w pral pran l sou ang politik, w ap wè nyans lan. Ah wi, se Un sénateur et un président. Men paske depi w di ou bloke, depi w di ou bloke, enben kesyon an vini, poukisa? Enben jisteman. Ou bloke, ki rezon? Fò w chèche rezon yo. Men ekoute. Depi w al la, talè, depi w al la, mon frè, wè depi w al la, ou oblije defann tou lè de. Se pa vre. Kòman se pa vre a? Se pa vre. Se pa vre. Tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen. Koute. Louko, Louko gon rezon. Non, non. Koute, koute. Se rezon an ki pral, se rezon an. Se pa kesyon de rezon. Non, wi, Louko gon rezon. Pa egzanp. Ou pa pran Martelly pou moralite. Non, koute, men gon rezon. Ou pa ka bloke latis. Atis la ou pa ka bloke l. Nou klè sou sa. Non, ou pa ka bloke atis la non. Nou klè sou sa. Ni Don Kato son atis, ni Michel Martelly son atis. Fòk rezon an valab. Ni Sweet Micky son atis. Ni Sweet Micky son atis. Wi, ou pa ka bloke, ou pa ka bloke. Mentnan, èske ou gon rezon valab pou avanse sa w ap mande a? Kounye a nou pral gade rezon an. Bon, mwen menm, mwen menm m te bezwen gade kritè yo, wè. E m di w Don Kato, kritè. Se gouvènman. Yo, tande, sou ki kritè yo baze pou anpeche Don Kato patisipe nan kanaval Pòtoprens? Pandansetan, 1, il est sénateur, de 2, se gouvènman l. Ou konprann sa m vle di w? Alò, pa gouvènman l non, se meri l. Se sa m, e la m te bezwen di, paske Youri Chevry, Don Kato, nou wè ke ki jan, Don Kato te sipòte Youri, se pa vre? Non, anfèt, wi, se verite. M pa konnen si m ap. Se verite, men, men, Lapè, lapè. Wi, sa pou, sa pou lapè, verite. Wi, sa pou nou konprann, sa pou nou konprann. Ane dènyè, se Don Kato ki sove, ok, Youri Chevry. E se sa m ap di w la. Nan batay ki te genyen antre avèk Jovenel sou zafè kanaval. Kanaval la. Sa bon, wi, Ah wi. Mentnan, si ane sa, Youri ta fèmen bouch li nan desizyon ke komite a pran pou ta pa ta chwazi Don Kato, e di ke bagay la se yon bagay politik nèt. Mèsi bokou Louko. Ou wè ou wè ou wè koulye a la, premye enstitisyon, premye pèsonaj pou kesyone, se le maire. Ok, mentnan, men, èske mè la pou sa k fèt la, èske l pa pou? Fò nou konnen l. Son deba delika, wi. Fò nou konnen l. Delika. Delika. E byen kote ou vin ak sa a. Wi, wi. Men, alò, se la menm choz, paske Sweet Micky, li la ete envite o Gonayiv. Hein? Sweet Micky a ete envite pou patisipe, wè sa m vle di w, nan pakou kanaval Gonayiv la. Hein? Ok. Donk, il a été invité par qui? Par le comité ou bien par la mairie? Paske c'est une question à se poser. Kounye a la, s'il y a des citoyens, donc, qui ont pris une décision, donk, pou anpeche, kòmsi an tèm d'immoralité, pou di ke, ok, yo pa ta renmen l patisipe nan kanaval la. E pa vre? Ebyen. Donk, la, gon kritè, se sou kritè sa ke yo pati. Yo baze sou yon bagay. Yo baze sou yon bagay pou anpeche ke Sweet Micky vin patisipe nan kanaval la. Alò, se menm sa w sot di an, èske le maire est d'accord? avec le communisme. Se menm bagay la wi pou Pòtoprens. Ki, qui on doit Menm bagay la, se menm bagay la. Donk, paske si w ap pral leve, si pral gen deba sou du fait ke pa chwazi Don Kato bò Despasini nan Pòtoprens, ou menm deba tou pou Gonayiv. E kounya la. Nou te klè deja deba Gonayiv la. Nou rete nou swiv li, nou swiv li, n ap gade sa lameri ap fè. Yo ekri lameri ofisyèlman, lameri jiskaske lameri deside ansanm ak komite. E se komite a ki deside, ki di lameri, men ke epi de lameri e dakò, bagay la vin soti yon bagay legal, konkrè. Mentnan, Puiske kesyon Don Kato, Se yon bèl jwèt politik. Kanaval Pòtoprens lan, Se yon bèl jwèt politik. Sanble lapèn eklate. Se yon bèl jwèt politik. Mentnan, Maten Deba gen pou l fè menm mouvman an, pou l chèche rankontre avèk lameri. Tan m pa fè avèk lameri. Fò nou rankontre avè l. Non, men si desizyon pran deja. Non, men fò nou konnen. Kisa lameri pral di w? Se sèlman, mwen menm, se sèlman. Fòk ou konnen. Li pral di w se komite. Se pa vre, fòk ou konnen. Mwen menm. Dakò, men. Paske, non, si w tèl pa pale, ou pa ka, ou pa, wè, ou pa ka di anyen. Non, fòk li pale. Li pral voye w sou komite. Louko, li poko voye w paske w poko chèche konnen. Tande, tande. Gonayiv, Gonayiv, se komite a ki deside. Paske majistra a, li di li pral wè sa avèk yon komite, li dechaje l. Dayè, yo fè prezidan komite a ekri. Meri a dechaje l. Ou wè poukisa w di yo fè l ekri? Le comité a écrit. Mwen m pa konnen. Ok? Li di meri a dechaje l. Jodi a la, ekoute. Èske w te tande entèvyou Michel ansanm avèk Guy Wewe, bagay konsa? Lè misye di ke, misye di ke, bon, se yo ki te envite m. Donk se menm moun ki te envite m yo ki deside. Non men, lenfòmasyon, enfòmasyon maten ki sa l di se ke Michel Martelly rele Youri Latortue yè nan telefòn. Pou l di l. Le président Michel Martelly rele Youri Latortue, le sénateur Youri Latortue yè nan telefòn pou di l pa gen pwoblèm, m konnen se ou k pran desizyon an, men pa gen pwoblèm Youri, n ap pale pi devan. Bon, ekoute, ou konnen kiyès Michel ye. Donk, se yon dosye n ap swiv isi. Ou konnen kiyès Michel ye. Dosye kanaval la, non men, lè genyen yon ansyen prezidan, se menm sa nou sonje ke Jovenel te pale dirèk, te pale avèk Youri dirèkteman. Se di, yon kominikasyon pou gon mesaj parèy, li vle di yon pakèt bagay epi an tout. Mentnan, dosye kanaval la se yon dosye n ap swiv nan emisyon Maten Deba. Ok? N ap swiv dosye sa a nan emisyon Maten Deba, men fòk sa pou nou retni, se ke le 2 fevriye, Michel Martelly, prezidan Michel Martelly, le sitwayen Michel Martelly, pral Gonayiv. Li pa pral avèk djaz Sweet Micky, men kòm sitwayen. Wi, epi se la vil natal de sa fanm. Li pral nan vil natal madanm li, ki se Sofia Martelly. Li pral patisipe, li pral asiste kanaval nan Gonayiv. Menm jan tout moun. Ok? Enfòmasyon pou kenbe tou, se ke selon Gazette Haïti, Don Kato, swit a yon reyinyon ki fèt bòdòs pasi, komite a genlè ta pran desizyon. Ki rezon komite a di? Ebyen se sa. N ap pale pi devan. Li enpòtan wi Louko. Li enpòtan. Ki rezon komite a di? Kounye a ou pral konpare 2 rezon yo. Non men ou oblije fè l. Akoute, ou oblije fè l. N ap pale pi devan. Se yon obligasyon li ye. Pa gen pwoblèm. Paske tout moun k ap koute Maten Deba yo bezwen konn rezon an. Enben trè byen. Mentnan sa pou nou, sa, nou pral chèche rezon an. Sa pou nou siveye. Non, se yon dosye ki rete ouvè. Men yo sou Maten Deba. Se yon dosye ki rete ouvè. Sa pou nou genyen, sa pou nou konnen maten an. Non, sa k ap pale se ke. Bagay la bèl semèn sa a. Non, ekoute, non sèlman l bèl. Se sa lapolitik. E sa fè Maten Deba se yon bèl emisyon. Enben sa k ap pale se ke ekip Don Kato avèk lòt militan politik, yo klè sou kesyon an. Si yo ekate Don Kato, enben Sweet Micky pa pase Channmas san ke l pa pran wòch a boutèy. N ap pran yon ti poz, n ap tounen. E fòk mwen di nou ke se pa jwèt timoun ki la atè a la. Ou wè kesyon kanaval la, e pa gen plezantri ladan l. Kesyon kanaval sa, ane sa an Ayiti, pa gen jwèt timoun ladan l. E men gon bagay pou nou konnen. Michel Martelly, Laurent Lamothe, Jovenel Moïse son sèl la yo ye. Ok, se Jovenel certes qui est donc le président de la République, men li gen an bakòp yon ansyen prezidan avèk yon ansyen premye minis. Don Kato c'est un sénateur. Ou pa kapab senatè artiste.